E yonn nan fè ki remakab, se pa le fèt ke yo konstate nan yon etid resan ki fèt an 2016, ke toutan moun nan gen pi gwo nivo edikasyon, moun ki diplome a linivèsite, li gen plis chans pou li bat laponyèt. Li bat laponyèt plis. Sa vle di toutan nivo l pi wo, li bat laponyèt plis. M panse sa pèmèt aske li depase yon ansanm de tabou ki te genyen sou sijè sa, epi li vin emansipe e ke li wè sa yo te konn ap di l oparavan an, se pa sa l ye an reyalite. Ok, ok. Anfèt, m konprann. Kounye a, ann gade kèk byenfè laponyèt genyen. E ann gade kèk byenfè, kòmsi m kapab di, laponyèt kapab genyen kay kèk moun ki pratike l. Anfèt, laponyèt tèlman gen byenfè nan apwòch medikalman palan, de manyè syantifik, laponyèt gen anpil byenfè. Youn nan byenfè yo se ke li redwi strès, li redwi anksyete. O moman ke moun nan li menm l ap bat laponyèt la, gen liberasyon de dèzandòfin, ke dèzòmon di bonè. Donk moun nan santi yon santiman de bonè. E gen dè etid ki menm montre ke laponyèt lan, yo itilize li a dè fen terapetik. Donk yo ka konsidere laponyèt la kòm yon terapi. Laponyèt lan tou, nan byenfè li yo, laponyèt lan pèmèt moun nan konnen kò li. Sitou lakay fi an, laponyèt lan redwi fristrasyon seksyèl yo. Fristrasyon seksyèl kòman? Yon fi ki pa janm atenn ògas li pandan ke li nan relasyon avèk gason senpleman, e ke pandan l ap stimile kò li, l ap touche yon ansanm de pati ewojèn, pati sansib lakay li, li vin dekouvri kò li, li konnen ki kote pou l touche pou l jwenn plis plezi, e ke moun sa a yon bon jou, pandan l ap fè otostimilasyon an, ke nou rele laponyèt oubyen mastibasyon, bon, m pa konnen an kreyòl kòman ou pral di pou fi yo, men an fransè se la masturbation féminine. Eben, fi sa a, lè l tonbe sou sansasyon sa a, l santi l libere, yon ansanm de fristrasyon ki te fè l kwè ke li pa t ka jwenn plezi, fi ki twouve ògas yo se de fi beni, etsetera. Epi tout fristrasyon sa yo, yo menm, yo bese. Etan done ke laponyèt redwi strès, laponyèt favorize somèy, pèmèt relaksasyon. Gen de moun ki bat laponyèt pou relakse yo, gen de moun ki bat laponyèt tou, se jis pou yo jwenn somèy. Donk, m kapab di sa yo se yon ansanm de byenfè ki genyen nan pratik laponyèt.